Atè la, ou kanpe, ou ap bwè sèlvès, kounye la, 24 pase kounye a, ou pa ban m kòb, kounye la, 31 m ap pran grèf sa nan tèt ou. Ou tande sa m di w la byen? Lè m poze w yon kesyon menm. Si w te sal men, ou pa te wè l t ap pi bon? Non, m pa konn sa w ap di m nan. Sa w ap di m nan, m pa nan may. E paske w vini move sou mwen, tankou w pral bat mwen. E sa k fè si m pa t ap ba w kòb, sa k ap fè m ap ba w kòb? Sa w ap di m nan pa nan may mwen, sa w ap di m nan pa nan panse m, pa nan ide. Choche, ban m di w, ou pa ka fache, ban m di w. Gade, gade, non, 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 mwen p ap tande w, mwen p ap tande w. Tande sa m pral di w la byen, tande sa m pral di w la. Gade, gade, ban m di w. M konsyan, tande, tande, ban m di w. M konsyan 24 pase m pa t ba w kòb, pa vre? Men, ou wè 31 la, m p ap kite l pase m pa ba w kòb. Ou konnen m renmen w anpil, cheri. Ou renmen m anpil kisa? M p ap tande w. Yo pa bezwen pè, gade, mwen p ap tande w. Gade, ban m di w byen. Avan lè a rive, m ap gentan vin sèvi avè w, cheri. Bon, ou konnen m renmen w anpil, bebe. Ou renmen m anpil, bebe, kisa? Ou konnen fanm prefere mwen. Mwen p ap tande w. Mwen p ap tande w. 31 p ap pran grèf sa nan tèt mwen, fò l chanje. Depi ane pase grèf sa nan tèt mwen. Depi ane pase nan tèt mwen. 24 pase nan tèt mwen, men 31 p ap pase pran nan tèt mwen. Ebyen wi, m aksepte. M ap ba w kòb pou chanje l. Kote pwoblèm nan ye la? Kote pwoblèm nan ye kisa? Pa gen pwoblèm non. M ap ba w kòb la. E mennaj mwen. Non, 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 mwen p ap tande w, mwen p ap tande w, mwen p ap tande w. W ap kriye ban mwen, m p ap tande w. M ap fè w tande m. M ap fè w tande m. Avan 31 rive, m ap fè w tande m. M konnen m vin avèk kòb la, m ap fè kè w kontan. Epi m ap mennen w soti tou. Kè m p ap kontan non. Pou kè w pa kontan? Non, kè m p ap kontan. Mwen nou pa ka fache. Mwen lè nou fache. Non, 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 mwen p ap tande w, mwen p ap tande w. Ban m ale tande, kòm ou di konsa, w ap ban m kòb la, kan ou jwenn kòb la, w ap pote l ban mwen. Ah, cheri, ou mèt ale. Manzè gen rezon vre wi. Men, zorat sa la, m pa kwè m ap bay manzè kòb non. Zorat sa, m p ap bay kòb mwen vre non. M p ap bay manzè kòb mwen non. Shit, men sa m ap fè. M pral tcheke Kali. Pou Kali ban m yon ide de sa. Men kòman m ap jere sa. M ap bay manzè kòb mwen. M tcheke Kali mwen. Oh, sa k genyen menm? Sa k gen la brother? Yo, fò w gen tèt ou bay sa pa. Non, m kanpe, m kanpe yon jan, m konn jan m kanpe. Yo, pwoblèm pi rèd. Sa k pase? M panse yon bagay ou pot mwen la. Yon sèl bagay m te ka pot pou e madanm mwen prèske kite m. Ta pot ou ta bay. Ah, ou pa t ap dat fanm sa avan m ap di w ban m fon kraze ou pa vle ban m w ap di m. Kou l prèske kite w la, ou di w ta e li ou ta pou l ban m. Poze w, poze w. Yo, ou konnen ki pase la? Yo, manzè vin fò pou avè m la. Poukisa? Li gen rezon. Non, li gen rezon, li gen rezon. Li jwenn yon lòt fanm? Men lòt, menm lè l te vin avè l lòt fanm, pa gen moun pa fè sa m vle. Ebyen, sa k pase? 24 desanm te 24 desanm pase, m pa ba li kòb. 31 pa m te 31 p ap pase, m pa ba li kòb, aprè sa l ap flòch mwen. L ap kite m. Ah, men e pa manti monchè, ou konn depi desanm rive papa, whatever jan li al met son tenis sou devan l pou chache kòb pou bay mennaj. Bon m pa gen. Si w renmen fanm nan papa, si w renmen fanm nan. Ah, m pa ba w manti non mwen, si m pa t renmen l, m t ap gentan kite avè l deja. Ah enben, fò w degaje w chache yon bagay ba li. Aprè sa w pa nan fanm nan. Yo m pa konn sa m ta fè la non. W ap degaje w, ou chache yon bagay bay fanm nan men. Mwen te ba w ti kòb. Mwen menm non ou konnen mwen m pa genyen. Ou chache yon, tcheke yon lòt nèg monchè. Mwen menm m pa konn goud la. Bon mwen menm m gen pwoblèm pa m monchè. Ban m di w yon bagay. Kisa w panse m te ka ba l la kòm kado? Kòb pou l achte yon grèf, e pa sa w di l, e pa grèf li bezwen pou l chanje grèf la nan tèt li. Ou konnen kòman fanm ye. Pou l fè zong, pou l chanje grèf, pou l achte rad. Ou gon bon ti kòb ki pa pou ou la. La m ap pale, m ap pale m pale de 10 000 goud wi. Oh! Se pa sa w fè. W ap pèdi fanm nan, ou pito pèdi fanm nan. Ou pito wè m pran fanm nan. Ah, non, m p ap kapab wè. W gen kòb, monchè, w gen kòb. Non, men kounya mwen m pral chache. Men sa k gen, men sa k gen, men sa k gen. Yo, m bezwen 50 goud la, brother. Wè si w pa genyen, m gon blòdè devan la, m pral tcheke. 50 goud, 50 goud ka achte grèf met nan tèt fanm. Poze w, m konn sa m pral fè a, brother. Kòmsa, fanm. Kapòt ou pral achte ba li? M pral achte 3 kapòt. Kòman ane pral chanje, ou pa vle l mouri, w ap fè l pwoteje. Ou wè sa ki te pase nan ane pase? Afè bay maladi sa, yo fè m konnen 2022 ap pi mal, yo di m pa ta vle fanm nan pran maladi, m pa ta vle mouri. Non, sa e kowona k te genyen, e pa t sida non. Sida toujou la wi. Fanm sa tèlman rapide sa m ap pale kòm kado paske 2022 a m pa ta renmen pèdi bonè. Gad yon nèg vakabon mesye, gad yon kaka mesye. Yo, kòman w ap fè m pale pou grenmesi, ou pa gen nan men m. M pral tcheke modo koke a epi n ap pale. Yo menm mwen m la, m ap chat a yon ti fanm la. Ou pa kanpe sou anyen bòdè, m pral tcheke yon nèg ki kanpe sou yon bagay. N ap pale. M byen kontan m kwaze avè w la pitit. Sa ki la pitit? Poze pitit bon m fèk ban m di w m fèk sot ba a nonm sa la pitit. Ki nonm sa? Gad non pitit. Yo ban m yon. Kiyès nan yo di m non kòm. Ti bonnonm nan. Black la oubyen? Black la pitit. Li pa ban m anyen non pitit. Sa k pase? Sa k pase? Bon, sa la mwen menm, m pa kite l pran 31, prèske gen 2 zan wi nan tèt mwen. Damou nèg sa, ou damou l twòp. Mwen m toujou di w pa damou nèg. Mwen? Pa damou nèg, ou damou nèg sa twòp. Nan ki bagay damou nèg sa? Bon, nèg, lòt ti nèg la bay sa, yo te konn beye do. Oh wi. Fè achte, fè konn pla pou tout sa. Fè tout bagay. Epi kounye a ou menm kole la nan dèyè ti konsa, e l ou renmen, e l ou renmen. Manman, si ap depi w renmen yon nèg pitit. Bon, grèf sa, bon menm li prèske gen 2 zan la mwen menm, fò l chanje l mwen menm nan tèt mwen. Mwen, li ka pa retire l nan tèt mwen. M pap dakò mwen menm pou grèf sa pran 2 zan mwen menm nan tèt mwen, fò l retire. Fèt 24 desanm pase, ou pase ak sa. Grèf sa pa nenpòt, ou pa mete l nenpòt 10 fwa. Oh, m ta met grèf sa. M ap soufri pou li, li pa konprann sa. Pandan 1 an, ou mete grèf sa pandan 10 fwa, wi pitit. Mwen menm grèf sa mwen menm, aprè m mete l sou 24 la. Mwen pitit mwen menm. Grèf sa prèske gen 2 zan la mwen menm fò m retire l. M pral lakay la mwen, m al tann li pou l pa di konsa. Li te di l ap ba w kòb? Wi, m pral lakay la. Gen la cheri. Bonjou, man. Hey! Bèl la kote w anlè a menm, pa wè w menm. M pa t la non, m te sot a zanmi m. Ah ok. E pa w pa vin chèche nan men l, ou pa mande m li. Oh chèche. E mwen ki te pote yon bagay pou li, pa vin chèche nan men m non, se mwen ki te pote yon bagay pou li. M te pot bagay la pou m pa twò. An men ban mwen li. Sa w rapid konsa? Koko m pa rapid la. Bon m ki pot bagay la pou m pa rapid ou menm ou rapid. W ap ban mwen, m pa di w sa, m pa di w sa. Men yo, bagay bay nan la, se la sa yo poko lò men. Se mwen m prale, m ap rete non men. Pase bon apremidi bebe. Mèsi cheri. Ok. Ou bon bagay ou pa gade li menm. Oh, pandan se tan m gade l pou nou. Ou wè konbyen kòb sa ye pou nou, 400 dola meriken pou nou ka al byen pase. Sa sa ye la? W ap detaye sou li. Ba di ti sa pa renmen w, m di w li pa renmen w, ou panse l renmen w, kounye a l make te a mwen je t'aime. Sa vle di l renmen w, e kapòt li ba w pou al manje. Li ba w lanmou. Ayza, m a pran kapòt la kounya. Mwen al sou twotwa. Wi, pou al sou twotwa, ann ale, ann ale.